Hey mes loves, vous allez bien? J'espère que vous allez bien. Justement, m te vle fè yon bèl videyo pou nou, men malerezman, telefòn mwen pa bon, so m pa konnen kijan ke mwen parèt, kijan ke mwen pa parèt. Tout sa mwen ka di w se gade videyo sa jiska la fen, paske mwen genyen yon trè bèl sipriz pou vou. Jodi a, pandan ke mwen desann nan bibliyotèk la, ok, jisteman, m pap pale, m pap pale. Si l gentan, si l se yon sipriz, m pa sipoze pale, ok? Donk, gade videyo a jiska la fen. Men sof ke jodi a, mwen te trè emosyone ke se bagay ke m pat janm panse ke yo te kapab fè, ki konsène mwen menm. E sa montre m ke gen anpil konsiderasyon, anpil, m santi m kontan, m santi m fyè. Premyèman, paske mwen se yon nwa, epi tou paske, kòm m ta di sa, gen moun ki kwè nan travay mwen, gen moun ki kwè nan kapasite mwen, gen moun ki kwè, gen moun ki kwè nan mwen, ou konprann? So, si mwen al di nou twòp, li pap rete yon sipriz ankò, dakò? Donk, gade videyo a jiska lafen, jiska lafen. Men, se konsènan de la beauté noire, ok? Jodi a pou mwen, pandan ke mwen ale tèl, tèl kote a, e pami de ti pwen, ti pwen, ti pwen, je ti pwen, ti pwen, ti pwen. So guys, gade videyo a jiska lafen, ok? Donk, m santi m vrèman kontan. Se kanmenm se a felisite. M pa konn moun ki fè l la, si se yon ti bagay, men pou mwen sa vle di anpil bagay. E m vle di w pou rete senp, pou rete senp, fè sa ke w renmen. E pandan ke mwen fèk sot pale avèk yon moun la, li di m konsa ke dans la vie, il faut prendre des risques. Ok? Tout sa ke ou renmen, tout sa ke ou vle nan lavi, pandan ke m te gen yon ekriven ke m t ap li, ki se Paulo Coelho. Ok? Li di w konsa de, li di w konsa ke nenpòt sa w vle nan lavi an, gentan, lanati gentan, kòm m ta di sa, rasanble, tout eleman yo gentan rasanble pou sa w vle an, pou se sa. Dakò? Donk se sa, gade videyo a jiska lafen. E jan nou kapab wè m jodi a, san makiyaj, san ryen. Ok? Donk se sa. Ann ale. Ça, c'est une exposition. Comment que autrefois était le carnaval au Brésil. Donc, vous voyez, ça c'est écrit par ici, scène de carnaval, ok? Alors, suivez avec moi. Ça, c'est quelques livres que les Noirs ici ont écrit, ok? Ça, c'est un article. Allons lire ensemble. Moi, j'aime beaucoup. C'est notre cher professeur Roberto Alves. Ok. Allons suivre avec moi. Allons suivre avec moi. Gente, ah, ça c'est, ce sont les tableaux qui sont exposés ici aux bibliothèques. Ça, c'est la bibliothèque, ça, ce sont les gens qui sont assis. Et ma grande surprise pour vous, c'est ça, mes amours. Regarde-moi ça, regarde-moi ça. Vous connaissez cette personne? Moi aussi, je ne la connais pas. Mais je l'aime tellement, cette fille. Ah, je suis fière. Donc, c'est ça, mes amours. Ça, c'était ma grande surprise pour vous. Bye bye. Mouah. Gente, ah, ça, c'est les tableaux qui sont exposés ici, ça, c'est les gens qui sont assis. Ma grande surprise pour vous, c'est ça, mes amours. Regarde-moi ça, regarde-moi ça. Vous connaissez cette personne? Moi aussi, je ne la connais pas. Mais je l'aime tellement, cette fille. Ah, je suis fière. Donc, c'est ça, mes amours. Ça, c'était ma grande surprise pour vous. Bye bye.